Jou madi, te 12 janvye. Bò 4 è aprè midi. Yon tranbleman de tè pase. Pote lanmò, pote tristès. Gen manman ak foto nan men, gen papa ak diplòm nan men, k ape gade pitit yo k ale, san yo pa menm di orevwa. Se gade m gade kay t ap kraze, se gade m gade tè ap tranble, se gade m gade frè m yo prale. Se lanati ki t ape pale. Kote manman m yo anba dekonm, kote timoun yo anba dekonm, kote manman m yo anba dekonm, anba dekonm. Nou wè sans konsène, avèk nou m ap pale, pa fè kòmsi n pa tande. Jiskisi mwen di m pa wè anyen k ap regle, kay fisire kanpe, palè a menm pa repare, lavil la pa dekanbe, men tande yo vin pou ede n. Yon ekip blan sou blan, yo tout gen yon sèl plan, objektif yo se vini pran tè ke nan leve. Imajine tout dega 35 segonn sa te fè 12 janvye 2010. Jiskaprezan gen de moun k ap di poukisa 35 segonn sa te long konsa jiskaprezan. Si 300 000 moun mouri, fòk 300 000 lidè sosyal leve. Se nan tout kwen peyi Dayiti pou yo leve. E gen anpil efò k kòmanse fèt pou sa. Gen yon jou limyè lanmou lapè lajistis va briye sou tout Ayiti. Mwen te gen yon randevou a 6 è yon kote, bagay la rive a 5, 4 è 53, e kote m ta prale a kraze nèt, tout moun ki te anndan an mouri. Donk pou 1 è de tan Bondye ban m lavi sa a anplis. E chak fwa ke nou panse a de bagay konsa vrèman ou mande tèt ou poukisa Bondye kite w la, èske ou pa gen yon misyon pou ranpli? Mwen dòmi pandan 2 semèn nan lari avèk manman mwen, nan ri Monseyè Giyou, e mwen konnen kisa nou te viv. Se pa de frè m ki ale, se pa de frè m ki tonbe, kite fanmi, zanmi ak dlo nan je, san konn kilè dlo sa ap seche. Mwen menm avèk sè m yo, nou nan menm lekòl, nou te chita nan yon ti koridò epi te gen, lekòl nou an te gen nenpòt sèt etaj m kwè, epi nou chita anba koridò a bò yon ti mi. Epi nou jis ap pale konsa antre nou, epi e lè sa m santi koridò a fèmen avèk nou, epi li kòmanse souke. Kòmsi li ap pede souke, souke, mwen menm, m pa t janm viv nan yon tranbleman de tè anvan, donk m pa t konnen sa k t ap pase. Epi, lè papa m tounen sot Okap Ayisyen, li te vin chèche nou lakay yon vwazen ke n te rete pou nou tann nan, epi se lè sa li pa di nou anyen. Epi papa m di konsa, Medam, nou konnen nan tranbleman de tè la, yon pakèt moun mouri, tonton ak tant mwen an, tout bagay, nou poko jwenn manmi, li di nou, nou poko jwenn manmi, men pa etone nou si nou pa jwenn manmi, si manmi mouri. Se pa de frè m ki ale, se pa de frè m ki tonbe, kite fanmi, zanmi ak dlo nan je, san konn kilè dlo sa ap seche. Se pa de frè m ki ale, se pa de frè m ki tonbe, kite fanmi, zanmi ak dlo nan je. San konn kilè dlo sa ap seche. Aba.